Mwen te fanm nan fè w konnen, o wi, mwen menm m pa benyen nèg nan lavi m kounya, o m se yon fanm endepandant, tout sa m benyen nan lavi m, m pa benyen nèg nan lavi m. Manti! E lè aswè w pral konn soufrans fanm sa ap pran sou kabann. Lè fanm sa pral reyalize l, l ap dòmi sou yon kabann, san yon nèg dèyè do l. Li pa gon nèg k ap voye yon bèl ti tèks pou li. Li pa janm jwenn yon nèg k ap achte yon bouke flè pou li. Li pa janm jwenn yon nèg k ap rele l k ap di cheri mwen manke w. Li pa janm jwenn yon nèg k ap rele cheri ann soti aswè a. Li pa janm jwenn yon nèg k ap grate ti do l. Li pa janm jwenn yon nèg k ap peze l sou kabann lè aswè. Tonnè boule m fanm sa manke anpil bagay. Pa janm kwè yon fanm ki fè w konnen l pa benyen nèg nan lavi l, li endepandant. Manti. E tèt li l ap bay fòs, l ap bay kouraj. Fanm sa pa fouti ap byen viv vre. Mesye ki fanm, ki fanm ki gen fanm nan fanm li, ki pa ta renmen gen yon bon grenn nèg k ap kouche, k ap dòmi dèyè do l lè aswè? Tchelele, ou wè lwen papa. Ki fanm? E ki nèg tou mesye, ki pa ta renmen reprezante lè yo pral nan yon maryaj zanmi?